Bonjou, mèsi dèske w ap swiv chanèl sa. Marabou Freight se yon sèvis shipping de Etazini pou rive Ayiti. Gade videyo nou yo pou w kapab konprann pi byen kòman sèvis nou an fonksyone, ki tarif ke nou ofri kliyan nou, kòman bwat ou yo ap an sekirite e avèk ki rapidite n ap pote bwat ou yo Ayiti. Abone avèk chanèl nou an, abone avèk sèvis Marabou Freight la pou w ka gen yon adrès Etazini pou voye tout sa w bezwen rantre Ayiti. Bonjou, jodi a Marabou Freight ta renmen pale w de sèvis konsolidasyon an. Ou ka ap plase yon kòmann sou entènèt, epi founisè la voye kòmand lan nan plizyè moso pou ou. Se pa yon pwoblèm avèk Marabou Freight. Ou kapab mande nou pou nou kenbe tout koli yo ofireyamezi ke yo vini, pou nou mete yo lan yon sèl bwat, epi pou nou fè yon sèl ekspedisyon pou ou sou Ayiti. Li lan avantaj ou. Anplis de sa, Marabou Freight ofri w 15 jou konsolidasyon gratis. Si w bezwen plis eksplikasyon, ekri nou sou WhatsApp 509 47 57 57 57. A byento! Mèsi dèske w gade videyo sa. Abone ak sèvis Marabou, li gratis. Abone avèk chanèl sa pou w kapab toujou resevwa tout nouvo videyo Marabou Freight ap fè soti, pou w kapab gen enfòmasyon sou tout spesyal yo k ap vini yo.